Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl mwen an. M pa vin fè twòp detay. Avan m kòmanse, m ap di deja yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan. E ou menm ki poko fè l, m ap di w ou mèt fè l ou p ap regrèt. E m ap fè yon fason tou pou m pa fè w regrèt ou te abòne. E m ap wè si m te ka fè w toujou ret abòne, paske se pou sa, se m ap travay pou sa. But, videyo m pote pou nou jodi a, se ke mwen vin eskize m oprè de nou pou tout tan ke m fè m poko poste. Se ke mari m akouche. Mari m akouche, se mwen menm ki ansanm avèk li, but k ap okipe ni li, ni bebe a. So, nou poko ka, m poko ka retounen back sou travay mwen. M poko ka retounen back sou travay mwen, men m pwomèt nou ke demen si Dye vle, m ap lage yon nouvo videyo pou nou, e sesi m espere ke l ap fè kè nou kontan. E kounya pandan w ap gade videyo sa, ba l yon like, lage yon kòmantè, pataje l. Fè tout sa w konnen, w konnen, w konnen k ap pote siksè pou mwen. Abòne sou chanèl la. W ap gade sou bò dwat ou, je crois. W ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe or abòne, sa depan de nan ki peyi w ye a. Klike sou li epi klike sou ti flèch ki bò kote l la pou mete notifikasyon on chak fwa mwen upload videyo m yo. Ok guys, se sa m te gen pou m di nou. M ap fè nou konnen ke m ap tounen back, m ap tounen back, m ap tounen back, e m ap tounen back, m ap back, back again, back again, back again, m ap back. Yeah guys, m ap byen back. Bon, se sa m t ap di nou, donk, m espere nou abòne sou chanèl lan, like videyo a, lage yon kòmantè, share. N ap wè.